Iran pran kou, madam, mesye. Pa gen bouch pou pale, Iran pran kou, madam, mesye. Ebyen, frap nèg yo te bay elikoptè Apache Etazini ki koute plizyè milyon dola ameriken lakoz plis pase yon santèn milye moun pral soufri pou dlo, madam, mesye. Se sa ki rele teworis. Teworis lan, se tèt li l wè. Se jiskoboutis tankou Moyiz Jan Chal, peyi a mèt kraze, se yo. Pa gen pou pèp, madam, mesye. Ebyen, madam, mesye, an Iran, nan vil Sirik, madam, mesye, gade videyo a anlè a la, ebyen, Etazini te frape yè swa, madam, mesye, te bonbade Iran e ki lakoz yo pèdi yon power plant. Yon power plant se yon santral elektrik, madam, mesye, ki eksploze, madam, mesye. Nan moman n ap pale an la. E Donald Trump te pale yo. Ou pa teke grenn lyon. E se youn nan rezon m ap fini videyo a pou m di m renmen Donald Trump anpil, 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 anpil. M renmen karaktè misye. Lè misye di wi, wi, non, non. E se youn nan rezon gwo kouwe Kore di Nò a pè misye anpil kou chat. Donk gwo kouwe Kore di Nò a, se youn nan rezon gwo Kore di Nò a pè Donald Trump anpil, anpil, anpil. Sou administrasyon Donald Trump la la, misye gentan pran yon nouvèl amandman, èske w konprann, pou si l ta mouri, pou lanse misil. Donk, e si l mouri, e moun lakay li ki touye l? Donk, lè w pral lanse misil lòt peyi yo pa gen misil tou? Ann di si se moun deyò ki ta touye w. Donk, Donald Trump se yon nèg a respekte e tout moun bay misye respè, madam, mesye. Misye se yon grenn nan mouda, misye se yon gang misye ye, e misye di w sa li menm, li pa vin jwe avèk nèg. Mèsi anpil, pataje videyo sa a, abòne.